Jodi a nou 2, jodi a nou 2, 8, 8e mwa 2018, 2019. Wan? Men sa ki ap pase anbasad dominiken ki Petyonvil la, men. Wan? Sa, se sitiyasyon ayisyen k ap tann yon grenn viza anbasad dominiken pou y antre an Repiblik Dominikèn. Men, la a w ap gade sa, sa se bilding konsila dominiken an. Wan? E, an fè w wè ansèy sa, kote ansèy sa, w ap wè la, make Consulado General de la República Dominicana. Konprann? Ayisyen yo vin dòmi la a. Yo dòmi la a. Genyen ki gen 3 jou, genyen ki gen 4 jou ap tann yon grenn viza. Konprann? Pou yo ta antre an Repiblik Dominikèn, yo pa ka jwenn li. Men kòman sitiyasyon an ye. E ou gen yon gwoup senatè k ap vòlò nan chanm nan. Ou gen yon gwoup depite k ap vòlò nan chanm nan. Ou gen yon lòt prezidan ankò, se menm bagay la. Konprann? Yon peyi ou fè 22 ane w ap okipe l. Konprann? Men sitiyasyon w, men kote w tonbe. Gen Ayisyen m fè entèvyou avè yo la, yo di yo gen 3 jou, yo gen 4 jou, konprann, y ap pase mizè, ap dòmi nan fil la pou yo jwenn yon grenn viza dominiken. Konprann? Men sitiyasyon an, men kòman sa ye menm. Ou wè li? Se konsa, jan w ap gade a la, se konsa li ye menm. Anbasad dominiken ki Petyonvil la. Ti wout sa yo oblije bloke l, lapolis bloke l, paske machin pa ka travèse. Konprann? Men kòman sa ye la. Sa vle di se yon bagay terib. M ap avanse pi ba. Eskize m, eskize m silvouplè. M ap avanse, m ap avanse. Ou wè li? Men li, la, la se building nan la. Sa w ap gade a la e building nan. Kote, kòman sitiyasyon ayisyen ap pase isit. E pou yo kapab jwenn yon grenn viza pou yo te kapab antre. Wi, m te gentan antre, wi. M soti. Sa m t al fè, e kot sekretè a m t ale yo di m kounye a li pa la. Konprann, men kòman sitiyasyon an ye la a. Konprann, se yon bagay terib. Konprann, se yon bagay terib, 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 terib. Men, gade, e konsa sa ye. Konprann, se yon bagay ki tèlman grav, bagay ki terib.